transfòme an pisin Betesda pour ceux qui sont malades, Seigneur Dieu, pou yon fwa ke yo plonje, alelouya, dans la piscine, Seyè, se pou gerizon, Seyè Dye, otomatikman, Seyè Dye, remonte, Seyè Dye, pou moun geri, alelouya, alelouya, glwa a Jezi, frape men w, alelouya. Seyè, aswè a, se pou moun libere. Seyè, se pou moun libere. Alelouya. Se pou moun libere. Tout moun ki te an kaptivite, tout moun dyab te minote. Amèn, amèn. Donk, Seyè, tout jèn fi, jèn gason ke dyab te minote, sa yo dyab mete enfeksyon, alelouya. Seyè, aswè a, Seyè, se pou, amèn, chenn pete, se pou wòch woule, frape men w. Seyè, nou deklare, Seyè, se pou pòt la louvri. Seyè, se pou moun ki te deyò destine yo rantre nan destine yo aswè a. Se pou yo rantre nan destine yo. Seyè Dye, alelouya. Nou mande w tanpri. Que la gloire de Dieu, alelouya. Que la gloire de Dieu anvayi nou nan espas la. Seyè Dye, ke chak moun ki la, se pou l santi gon van k vante, se pou l santi, Seyè Dye, gon men k touche l. Alelouya. Donk, Seyè, donk aswè a, donk, Dye, ebyen, m mande w tanpri kanpe, Seyè, pou pran defans moun, Seyè, pou defann moun, Seyè, gen moun la, Seyè Dye, nan jan lavi yo ye, si w pa di yon mo, alelouya. Donk, Seyè Dye, m mande w tanpri kounye a menm, Seyè, ke kòtèj lame syèl la desann, Seyè, desann kounye a menm pou touche moun nan tout nivo, nan tout dimansyon, Seyè Dye, pou beni moun, alelouya, Seyè, pou delivre moun. Amèn, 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 amèn. Donk, Seyè Dye, nou rann gras non w, Seyè Dye, paske w kapab. Seyè, nou konte sou ou. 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 Alelouya. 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 Glwa a Jezi. Leve men w anlè. Leve men w anlè. Alelouya. Alelouya. Di Seyè Jezi. Fèmen zye w, leve men w. Di Seyè Jezi. Aswè a, mwen sezi tout gras lakay ou. Mwen sezi tout tip de benediksyon lakay ou. O non de Jezi. Pa gen anyen k pou fè m pèdi l. Se pou gras ou mache avèk mwen. Tout kote m pase. Nan tout sa m ap fè. Se pou pwisans ou kouvri m. Se pou otorite ou kouvri m. Di Seyè Jezi, rann mwen envizib, menm devan lèzenvizib. Aswè a, Seyè, mwen deklare, mwen terib, mwen terib, nan dòmi kou nan zye klè. O rann mwen san pitye, o rann mwen san pitye, kèlkeswa fòm ènmi an pran. Rann mwen san pitye. Li pran fòm ti bebe. Rann mwen san pitye. Li pran fòm manman mwen. Rann mwen san pitye. Li pran fòm papa mwen. Rann mwen san pitye. Kèlkeswa moun nan fanmi mwen, kèlkeswa zanmi li ta pran fòm li, rann mwen san pitye. M deklare epe pou li aswè. Epe! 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 O non de Jezi! O non de Jezi! O non de Jezi! Leve men w, fèmen zye w. Mwen konnen w sot priye avèk yon moun. M pa konn kisa w sot deklare sou lavi l. Men m si e sèten gen kòd ki kase. Gen moun ke dyab te akapare lavi yo, apati de aswè a yo pa kapab jwenn lavi moun sa ankò. Se pa ou k fè sa, se Jezi k fè l. Leve men w di, Senyè Jezi, men men m leve anlè. Mwen deklare, se pou men m beni. Tout sa m touche dwe beni. Avèk moun mwen priye dwe beni. Si l malad li dwe geri. Sa pa angaje mwen. Li pa angaje fanmi m. Li pa angaje ministè mwen. Li angaje le syèl. Paske se ou k ban m manda. Se ou k voye mwen. Se ou k te ban m lòd. Tout sa k rive. Li fèt pou la gloire de ton nom. Aklame Bondye kounya. Alelouya. Alelouya. Seyè Jezi, kounye a menm, mwen leve men dwat mwen anlè. Mwen deklare, men sa a, m pral poze l sou kò mwen avèk otorite ke w ban mwen, avèk pouvwa ke w ban mwen. M ap poze men mwen. Kote w malad la, ou pral mete li. O non de Jezi, se pou l fè efè. Poze men w kote w malad la. Poze men w sou kò w kote w malad la. Ou tèlman gen lafwa ladan l, ou mèt poze l sou non pitit ou, menm si l pa la. Kote w konnen l malad la, kote w konn fanmi w la malad nan kò l la, ou mèt poze men w sou kò pa w. A, si mechan an pa pè pran medsin sou non yon moun li pase moun nan, se pa mwen menm ki pa ka enpoze men m sou non pitit mwen, sou non madanm mwen, sou non fanmi m kote l ye a. M ka poze men mwen. Kounye a mwen di Bondye, tout doulè k nan kò papa mwen, touche l kounye a o non de Jezi. E pou Bondye fè sa kounye a. Alelouya. Ou ka voye l aletranje kounye a. Li prale. Alelouya! Voye l Etazini kounye a, li prale. Ou voye l an Frans, li prale. Ou voye l o Kanada, li prale. Alelouya! Alelouya! Ou mèt voye l Sendomeng, li prale. Kote ou vle voye Jezi aswè a, voye l. Di l al touche pitit ou a, touche l mwen. Gade, site non yon moun kounye a ou bezwen Jezi touche pou ou. Alelouya! Pa gen montay ke l pa deplase. Pa gen pòt li pa ka louvri. Alelouya! M santi gen bagay ke Jezi vle fè la aswè a. Gen moun ke Bondye vle touche la nan piblik la. Gen moun ke Bondye vle geri aswè a nan asanble a. M santi gen yon moun la ke Bondye vle touche. Ah, ou kriye twòp, men gen yon moun la ke Bondye vle touche aswè a. Ah, gen bagay ke Jezi vle fè pou ou la. Lonje men w touche Jezi kounye a. Amen. Alelouya! Mwen ba ou. Alelouya! Kite Jezi touche w kounye a. Ah! Mwen adore w Seyè, ou merite tout. Alelouya. Pa gen pèsonn ki ka reziste devan pwisans Bondye. Alelouya. Alelouya. Gloire à Jésus. Alelouya. Mèsi Seyè. An nou di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Ala w gran Seyè. Ala w mèveye Jezi. Seyè menm nan liy la. Seyè menm nan liy la. Seyè menm nan liy la debloke. Seyè menm nan liy la. Seyè menm nan liy la. Seyè menm nan liy la debloke. Ankò. Seyè menm nan liy la. Seyè menm nan liy la. Seyè menm nan liy la debloke. Papa, Seyè menm nan liy la, wi. Seyè menm nan liy la debloke. Seyè men priyè m yo. Seyè men priyè m yo. Seyè men priyè m yo. Seyè men priyè m yo debloke. Tire epe a. Acclamez le Seigneur. Alléluia. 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 Prezidan, m ta renmen w vin pran mikwo a paske m pa gen lè. M santi jan bagay la ye a, l pa bon. M pa wè lè. Lapè Bondye avè w. Gras Bondye avèk ou. Oh, kòman nou fè konsa? Ban m tann nou, ban m tann nou. Gras Bondye avèk ou. Ok, ok. E, mezanmi, m p ap fè fot la. E pa sèl mwen ki te vini. M genyen nan pwodiksyon, mwen m se yon pwodiktè, pwodiktris la pa la, men m genyen 2 pwodui ki avè m. M gen lòt toujou ki pa vini. E ban m fè yo parèt pou wè 2 nan pwodui yo, pwodiktris la pa la. Men ban m fè yo vin kanpe la, medam vin kanpe. E. M konnen nou konn akeyi moun yo, m konnen nou gen yon jan nou konn fè sa. Gen de lè m di pwodui yo pa konprann. E de pitit mwen, pitit mwen wi. E gen youn ki te la ane dènyè, Lone Star te la, men ane sa, Neritza vini. Jan w wè a, jan m site l la, se Lone Star ki premyè, Neritza dezyèm. Menm si w ta wè l gen yon ti tèt anplis, yo di e dòmi yo dòmi menm kote. Yo pa dòmi menm kote non. Men, m te kontan pou yo akonpaye mwen. Èske w te kontan pou yo te la avèk ou? Se yon gras ke l ye, paske lè w wè Bondye ba w pitit, si w wè pitit la ou nan Jezi, ou wè l nan Jezi, se yon gras wi. Yon gras. Se pa de moun ki genyen pitit yo, pitit la gaye. Yo menm yo nan Jezi. Men se yon gras. Men n ap priye pou yo, pou Bondye al chèche yo, moun ki gen pitit yo, pandan yo nan Jezi, pitit yo pa la, pou n priye pou Bondye al chèche yo kote yo ye. Amèn. Donk, mwen remèsye nou, medam. Mèsi anpil paske nou te akonpaye m. Kite m remèt mikwo a. Mwen te kontan pou mwen la avèk nou. Byenke m te dwe gen plis jou, se pa t yon sèl. Men mezanmi, si yo te ka, si m te ka an menm tan de ou twa kote, m t ap fè sa, nou t ap jwenn mwen plizyè fwa. Men, kite m di w, sa nou wè la, li pa anyen devan sa k pral gen Benè. Kot misyonè Benè yo la? Yes. Moun ki pral Benè. 14 ou 18 out la, Benè, tèt dwat. M t ap byen kontan nou la, Benè. Pou ale Benè, depi le 14, nou pral preche levanjil, al chèche nanm pou Bondye. E menm materyèl sa yo, e yo pral Benè. Plis ke sa. Paske kote n ap ye a pi gwo, espas la pi gwo. Donk, e menm enjenyè a, menm ekip la, li prale. Ou ka, sètadi, menm si ou pa ta fin danse nan materyèl sa yo la, n ap ogmante yo pou ou Benè, w ap jwenn plis bagay toujou. Epi lè w ap danse Benè a, e pa menm bagay. Gon jan ou danse nan Benè, sètadi avèk Société Missionnaire des Chercheurs d'Âmes, gon jan w danse. Paske gon jan w fin manje, se pa manje anpil, men se manje beni, depi w goute manje a vant ou tou plen, epi w gon jan w kanpe, epi e konsa w ye, ou pa ka ale twò fò, epi lè kouran an pran w, epi kounye a w wè de pye w anlè, epi w wè w anlè, de men anlè. Donk, men kite m di w, nou bezwen ale pi lwen toujou pou n al chèche nanm pou Bondye. Ou pa sèlman bezwen rete nan Demizèn, nan Sen Michèl, men ann ale pi lwen toujou pou n al chèche nanm. Donk nou te Kafou Lakolin an fevriye, gen moun ki te ale Kafou Lakolin, men pou mwa dout la, n ap Benè, e lè w rive Benè, n ap di w ki kote n ap ye an fevriye, ki petèt byen si ke m pa ka di w kounya, ou pa bezwen tande fen m p ap di, paske m poko konnen. Donk, men, Fevriye, n ap yon lòt kote. An mwa dout ankò pou 2026, n ap yon lòt kote. Ou menm ki ta renmen la avèk nou, pa neglije. Enskri li ankò tou. Si ou vle ale avèk nou, frè misyon an plis transpò pou yo mennen w Benè, pou yo pran w Miragwàn al Benè, mennen w tounen, w ap ban nou 1000 dola pou transpò. Machin nan ap pran w, l pral avè w, lè vin l ap tounen Miragwàn, nan legliz Jésus de la Prophétie a, e la nou fè syèj sosyal la. Si kounya ou rive la pwofesi, m p ap mennen w isi non, kote w sot la. E la pwofesi m ap depoze w. Kounya, ou ban mwen 400 dola pou manje pandan 4 jou. Lè w tande a bèl bagay. W ap manje ji poul, ou bagay sa yo, ji kabrit, ji bèf, bagay sa yo, e ji sa yo w ap bwè. Depi w ale nan misyon. Donk nou envite ou, li pa twò ta, degaje w, ann ale. 1400 dola, epi sa w tande a, n leve w met Benè w al chante, chèche nanm pou Bondye. Que le Seigneur vous bénisse. Merci. Bonne soirée au nom de Jésus. Gras Bondye avèk nou. Bondye beni nou. Nou remèsye Bondye pou gras li. E jan ke nou te mande l la, se konsa li fè l. E nou te mande Bondye yon semèn, e li ba nou yon semèn pou levanjil la, li preche san enkyetid. E gen kote kwazad kraze, paske lapli kraze yo. Men isi a nou gon tè ki sitèlman renmen fè labou, se sa k fè nou te oblije achte 2 kamyon ranblè pou nou te met devan pou te fasilite moun yo antre. Men Bondye fè gras li pandan 8 jou daktivite sa. E nou nan dènye sware a, nou pa t ap ka klotire sware sa san ke nou pa prezante w gwoup sa ki pran inisyativ sa. E se pa yon legliz, men se yon gwoup ki anba kouvèti yon legliz. Se gwoup ministè d'ordre divin de l'église du Nazaréen de Saint-Michel, dirije pa les pasteurs, pastè David Eliassaint, pastè Rubenson Saint-Lô, pastè Amélis Toussaint e pastè Fernand Placide. Se 4 pastè sa yo k ap evre nan legliz sa. Men ou pa tande non prezidan sa k ap pale a nan lis pastè yo. Men nou gon travay espesyal. E nou salye pastè Amélis, jan ke frè Chérilis t ap di l, frè Amélis soti di kote de Katousen, li pa sote yon jou nan semèn daktivite sa. E nou salye pastè Amélis pou sa. E nou dwe remèt mesaj la te rapid, men n ap prezante gwoup sa ki òganize aktivite sa. Fò w wè yo, fò w wè èske de moun ke w ka fè kredi nan lari a. Paske nou gen yon administrasyon ki trè fèm, e yon manm ki nan gwoup sa, ou gen yon misyon se preche levanjil e pa preche lari a nenpòt ki jan. Se pa konpòteman w, pa sa ke w ap di, pa sa ke w ap fè, levanjil la li ap preche. E m ap raple nou ke gwoup sa li pran nesans nan zòn sa menm, lakay mwen te tou prè a la, a kèlke mèt la, se la ke gwoup sa li pran nesans, le 18 janvye 2010, e pa youn nan frè ke nou pral site la, erezman li poko vwayaje li menm, se frè Deriza Jean Eddy ki te vin avèk lide sa, ki te di bon, mesye, aprè 12 janvye, nou estime li enpòtan pou n ta rete dan lapriyè, kisa n panse si n ta fè yon selil de priyè ki t ap fasilite nou priye pi souvan, e pa sèlman lè n al legliz la, li t ap enpòtan. Epi nou te karese lide a, nou 5 jèn gason alepòk te mete ansanm pou nou te fè gwoup sa. Malerezman oubyen erezman gen 2 ki deja Ozetazini, men gen nou 3 ki rete, dou mwen menm kòm prezidan gwoup sa. E se si nou la pou nou preche levanjil. Espas sa pa t konn gen levanjil. Konprann? Pi gwo aktivite ki te konn fèt nan zòn sa, se lè te gen yon rara ki te rele rara modèl ki te konn reyini dè santèn de moun, te lè dans lwa ki te konn fèt nan zòn sa. Men avèk levanjil ke plante, e zòn sa li reyini plis moun e dè moun serye, dè moun ki la san enkyetid pou yo tande la parole de Dieu. Mentnan nou genyen e prezidan gwoup sa se mwen menm, moun k ap pale a depi 15 an, E se mwen menm ki prezidan gwoup sa. E se frè Franso Toulou, tout moun konnen nan zòn nan, se pitit zòn nan nou ye, se la nou leve. E nou genyen egalman vis prezidan gwoup sa. Trè rapidman m ap mande pou yo pase devan, frè Fritzler Jean François e Deriza Gregory, se li ki menm ki sekretè gwoup la. E trezorye gwoup la se frè Deriza Jean Eddy, lòm ki te pote lide a. E frè pastè Robenson Saint Loup, se li ki delege gwoup sa. E frè Claudy Lercin, konseye gwoup la. E madam Louis Jacques Rosemary, se li menm ki konseyè gwoup la. Atis Mackenson, se pòt pawòl gwoup la. Epi Trismer Saint Yvelt, se moun sa yo ki fè pati komite gwoup sa. Se 9 moun sa yo ki fè pati komite gwoup sa. E nou gen lòt manm yo, nou gen la sè Erlande Sidney, e frè Jean François Kenny, Célestin Solinda, Madam Maxo Désir, sè Ilna Mauclair, Derose John Wilson, frè Désir Hens, sè frè Cérine Gilbert, epi sè Ifrania Mathurin, alò la sè Ifrania Mathurin, epi frè Atis Jean Bernard, se 19 moun sa yo ki fè pati gwoup la. E nou gen 2 gwoup, 2 manm nan gwoup la ki poko detache de gwoup la malgre yo Ozetazini, se frè Evens Sidney e frè Casamajor Fritz, malgre yo Ozetazini, yo toujou nan gwoup la pou yo kapab bay lide yo. Se 19 manm sa yo ki fòme gwoup sa e ki pèmèt ke nou la jodi a. E nou anba yon kouvèti legliz la ke m te di l, men se pa de moun ki Belo, se pa de moun ki gen vizyon pou yo swa pou yo fè yon legliz, men misyon nou se preche levanjil, menm jan frè Chérilis sot di l talè a, frè Chérilis ap fè 2 misyon nan yon ane, men l poko janm dakò ke l se pastè. E l poko janm dakò ke l se pastè, men l ap chèche dè zam pou Kris. Tout moun pa ka pastè, fò gen de moun ki ap detache l de lòt travay yo, paske pastè a li gen anpil travay pou l fè. Men si gen de sòlda k ap fè evanjelizasyon, k ap pèmèt ke gen mwayen pou nou kapab fè sa. E aktivite sa li rive posib, se pa paske nou menm nou gen kòb, men se pa rapò avèk nou menm ki ede nou. E gwoup la espesyalman depi asanble jeneral nou 12 desanm, nou chita ansanm nou di bon ane sa n ap gen 8 jou de kwazad. E sa fè ke nou fè tout pakou a, n ap planifye kwazad la e pou nou kapab rive la. E lane dènyè nou pa t la, e nou te di kote de Gara, yon zòn kote ke nou te estime ke levanjil pa rive la, e malgre gen gwoup ki t al fè evanjelizasyon nan zòn sa, men nou te estime nou vle fè yon pi gwo bagay pou pèp la tande levanjil. Se te gwo bagay ki te genyen a Gara lane dènyè. Nou te pase 3 jou avèk menm aparèy sa yo, malgre te gen difikilte, lapli t ap tonbe, men pou nou kwazad la pa t posib, men Bondye te fè nou pase 3 jou dèyè a pou nou te fè travay sa pou Bondye. E nou gen dwa la ane sa, men lòt ane nou gen dwa pa ka la. Paske kote ke Bondye revele nou pou nou ale a, se la ke nou prale fè aktivite sa pou nou chèche dèzam pou Kris. Alò, se manm gwoup sa yo ki la, ki pèmèt ke nou kapab fè aktivite sa. E nou rete sèlman pou nou remèsye chak moun ki te dakò patisipe avèk nou pou reyalizasyon aktivite sa. Dirijan nou yo, frè Andrenel, pastè Agnol, ki te la yè swa, frè Woodley te pase 3 jou avèk nou, li te soti de Leogane, li pase 3 jou, frè Clément Mikado, e notre serviteur, frè Chérilis, ki te la aswè a, se li ki t ap anime pwogram nan, se li ki t ap mennen nou vers le trône de la grâce, ki pèmèt ke nou la. E nou remèsye egalman e gwoup Messager du Dernier Temps, se yon gwoup ki evre egalman pou l kapab fè menm travay sa. W ap wè an oktòb, novanm, se va gwoup Messager du Dernier Temps a Sen Michèl ki pral pase 8 jou de kwazad egalman pou chèche dèzam pou Kris. E nou gen le groupe Missionnaire du Dernier Temps, gwoup sa li espesyalize dirèkteman nan evanjelizasyon pòt a pòt e evanjelizasyon de mas pou l kapab chèche dèzam pou Kris. Nos prédicateurs egalman, pastè Ralph e pastè Macathie Saint-Cyr ki te la, pase 3 jou isi an, 3 jou, premye jou a, l pa t gen chans preche paske te gen yon lapli k t ap tonbe, se te pastè Sen Lo ki te ranplase l, ki te preche yon bèl mesaj. Men madi, mèkredi, se te pastè Marc-Arthur ki te la. E nou gen egalman evanjelis Watson, se te yon evanjelis ki soti nan Église de Jésus-Christ Berger Fidèle ki te la. E notre pasteur, pastè Sonel, homme de Dieu, l'infatigable, ki la aswè a, ki pral delivre dezyèm mesaj li avèk pèp li a, ki te gen yon bèl slogan yè swa, li di ke deyò a pa fasil. La, deyò a pa fasil, m panse depi ke ou rete deyò a, ou pap kapab wè sa ke pou wè a. Nos mizisyen egalman, Maestro Enoch, ki la, Homme de Dieu k ap chèche Bondye, e Maestro Gregory Pierre Louis, Maestro Franso ki la, Maestro Erol, Pastè Jolè, Maestro One Six, e Maestro Marc Jimmy, e tout lòt mizisyen ke nou pa gen chans site yo, nou remèsye nou pou patisipasyon nou nan grand aktivite sa. E nou remèsye tout moun ki te kontribiye, swa de prè e de lwen, pou te kapab ede nou a òganize 8 jou daktivite sa. E nou remèsye egalman egliz nou yo, les églises avoisinantes ke nou te envite, nou te pran le swen, nou te ekri yon lèt a chak legliz pou nou di yo la semèn sa gon aktivite, gon kanpay devanjelizasyon k ap fèt, tout legliz enplike pou ede nou fè evanjelizasyon sa. Mèsi a ou menm ki reponn prezan. E mèsi, nou te kontan wè w, e nou te kontan wè egalman pastè Fleury ki te la aswè a, li te priye, li fè lekti, e li te fèmen pòt legliz li tou depi dimanch pou l te di bon tout fidèl yo, se la pou nou vin adore. Li di m pa bezwen vin fè yon ti sèvis apa, men la gen yon kwazad la, li konsène nou tout, e li te fèmen pòt legliz li. Mèsi avèk pastè Fleury, mèsi avèk pastè le Corps de Christ de Kadyak, pastè Cléro, mèsi avèk le pastè Corps de Christ d'Haïti et de Demizèn, et la Bonne Semence de Décidé, Église de Jésus-Christ, Berger Fidèle, et l'église luthérienne de la Rate, et tout lòt legliz yo ki te dakò patisipe avèk nou. E nou si e sèten ke Bondye li menm li p ap sispann beni nou. Nou rete sèlman pou nou remèsye enjenyè son yo. Enjenyè son yo, frè Belo ki la depi, pwobableman depi lendi ke Belo la, se li menm k ap mikse son yo pou nou. Frè Anati te la dimanch, men depi lendi se Belo k la. E avèk lòt 2 operatè ki la yo, ki ap balanse dèlko, fè tout travay, dòmi sou stang nan, e nou santi travay la li te anpil. Men Bondye, li te fè travay ke li gen pou l fè a. E mentenan nou remèsye ou, nou espere ke lòt ane, jan ke frè Cherilus di l, nou poko ka di kote kwazad la ap fèt. Si Bondye mande nou se la pou l fèt, l ap toujou fèt la. Men si Bondye mande nou pou nou deplase, n ap deplase. Nou rete sèlman pou nou di mèsi avèk legliz. Mèsi avèk lidè nou yo, de legliz du Nazaréen ki te dakò ba nou otorizasyon. Paske nou se yon gwoup ki disipline, nou vle jwenn otorizasyon nan men lidè yo. Nou gen prezidan sosyete misyonè la, alò dizon, se frè Beaugé, se li menm ki prezidan tout gwoup ki anndan legliz la. Lefèt ke se li ki prezidan tout gwoup, e premye moun nou te soumèt pwogram anyèl nou se li menm, e ki te pèmèt ke pwogram yo egzekite. Nou di w mèsi e nou espere ke Bondye kapab beni w. Nou rete sèlman pou nou remèt avèk frè Chérilis ki pral fè yon priyè pou gwoup la pou nou, paske se de jèn gason, de jèn fi. Nou bezwen plis manbre nan travay Bondye a. Nou bezwen plis manbre, paske mwen, m bezwen plis fòs pou m fè travay Bondye a. Dakò? Ke nou pral priye pou gwoup sa, Ministè d'Ordre Divin. Si sa p ap deranje w twòp, èske w ka kanpe pou w kapab lonje men sou yo? Paske se pa yo menm ke Bondye enspire yo pou pèmèt ke nou tout reyini nan plas sa a. Pandan se 8 jou ekoule, ebyen Bondye fè gras, nou beni, men an nou lonje men sou yo, fòk nou beni yo tou, pou Bondye kontinye pale avèk yo, ba yo plis vizyon, e pèmèt ke yo pwogrese e reyisi nan tout sa y ap fè. An nou priye ansanm. Dieu tout-puissant, Dieu de toute grâce, l'Alpha et l'Oméga, le commencement et la fin. Tu es digne de gloire, digne d'adoration. Seigneur, nous te sommes infiniment reconnaissants pour ta grâce infinie. Merci parce que Se ou menm ki bay gras e glwa. Senyè, se ou menm ki bay pwovizyon legal. Se ou menm ki bay òd de misyon, ki di kisa n dwe fè, kilè n dwe fè yo. Mèsi pou le groupe d'ordre divin, Seyè Dye, ke ou te konfye dèzane ap fè yon tèl travay konsa. Senyè, kounya menm, men nou tout nou lonje men. E pandan n lonje men, menm jan nou plizyè ki lonje men, se pou benediksyon yo miltipliye. Senyè, ou te konfye yo ti travay piti e nou mande w va kontinye konfye yo de travay ki pli gran ke sa. Senyè, nan mitan yo, gen dèzòm e dè fanm e ke w ap kontinye konfye d'autres activités aussi plus grandes que ça. Men, o Dye, n ap mande w tanpri pou kenbe yo nan gras ou, nan amou, nan konpasyon. Nou konnen apre chak fwa yon ministè konsa fin egzèse, ebyen, Senyè, toujou gen de plan ke ènmi an fè pou mete anfas yo. Konsa, Seyè Dye, pou fè yo pèdi kouwòn e gras ke w rezève pou yo. E ke dans le nom de Jésus, tout nanm ki libere, tout kòd ki kase, tout dega k fèt, ke se swa nan mond envizib, ke se swa nan mond vizib, nan peristil, nan kèlkeswa lye de resèt, lye de rankont dèzespri, Senyè, si se aktivite sa ki fè dega ladan l, ministè dòd diven pa responsab. O non de Jezi, mwen mande w ke ou va devèse gras ou ak pwisans ou, otorite ou sou lavi yo. Chaken, Seyè Dye, genyen kontribisyon yo ke yo te pote. D'une façon ou d'une autre, mwen mande w pou beni yo a tous égards. Senyè, ou pa konn manje kouraj moun, men ou chanje vètman pou moun ki swe pou ou. Senyè, ke moun ki aksepte w kòm Mèt e Seyè lavi yo pandan sezon sa, ke ou menm w a poze so w sou yo, e konsa, yon miltitid de peche va soti sou lavi chak manm ki fè pati ministè dòd diven. Dans le nom de Jésus, beni fanmi yo. Beni aktivite yo. Beni tout sa yo touche. Beni tout kote yo mete pye yo. Beni sa yo posede. Ba yo sekirite. Senyè, kounya menm, mwen plonje yo nan san Jezi. E konsa, Seyè Dye, yo va soti viktoriye nan tout sa yo va fè. Dans le nom de Jésus, mwen mande w ame yo. Ke yo resevwa les armures de Dieu. E konsa, yo va etenn tout trè anflame du diable. Senyè, ke ou va fè devan yo yon chemen ki briye, kote ke yo va pase, yo met pye yo, e ke ou menm ou va devan yo dèyè yo. E aprè tan de kwazad sa a yo fè la, mwen deklare se pou yo mache de viktwa an viktwa, de benediksyon an benediksyon. Ke tout sa yo te konn manyen, tout aktivite yo te konn fè, ki te konn ap retade, ki pa t konn mache byen, aprè kwazad sa a, m deklare ke yo beni o non de Jezi. Ke tout sa yo touche beni. Ke tout sa y ap fè beni. Ke tout kote yo rive beni. Ke pawòl yo beni. Se pou yo toujou ranpli de gras. E konsa, Seyè Dye, non w va glorifye. Pè, nou konte sou ou. Nou konte sou ou. E ke w ap fè plis ke sa. Se kri nou adrese w nan non Pitit ou Jezi. À lui soit la gloire, la puissance, l'exaltation au siècle des siècles. Amen. Soyez bénis. Pasteur Fleury. Bondye beni w. Leve men w di glwa a Jezi. Leve men w di glwa a Jezi. Leve men w di glwa a Jezi. E mete w disponib e dispoze e ouvè kè w pou tande la parole de Dieu. Des révélations. E m toujou di sa, nivo revelasyon, nivo Bondye w. Nivo revelasyon, nivo Bondye w. E m kwè Bondye pral revele w des choses cachées. Ouvè kè w pandan ke n ap resevwa homme de Dieu a, Pastè Sonel Chery, avèk aklamasyon o non de Jezi. M ta renmen w kanpe pou aklame Lesenyè. Kanpe pou fè sa. Lesenyè mande w pou aplodi. Mwen wè deja kote moun pran prèske 30 minit pou yo aplodi lemond. Aplodi. Pran ti tan pou aplodi Lesenyè paske Bondye pa n nan pa gen tankou l. Si Bondye pa w la gen tankou l, pa m nan pa gen tankou l. E si Bondye pa t vivan, m pa t ap la. Konbyen moun si Bondye pa t vivan, yo pa t ap la? Kontinye aklame l, kontinye aklame l. Glwa a Jezi. Leve men w kriye alelouya. Alelouya. Merci Seigneur. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face. S'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux. Je guérirai son pays et je pardonnerai ses péchés. Je vais lire le texte. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face. S'il revient, mwen renmen vèsyon Thompson nan. S'il revient de ses mauvaises voies, moi je l'écouterai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Leve de men w devan le Seigneur, tandiske nou pral chante pawòl sa yo. Avan menm nou kòmanse pawòl Bondye aswè a. Se nan ou, Seyè, mwen kapab viv. Nan prezans ou mwen jwenn nouriti. Seyè mwen, vini kouvri mwen. Lè lespri m bouche, kè mwen twouble, mwen bezwen gwo wòch pou m apiye. Seyè mwen, vini kouvri mwen. M vle wè de men w anlè k ap di se nan ou. Se nan ou, Seyè, mwen kapab viv. Nan prezans ou mwen jwenn nouriti. Seyè mwen, vini kouvri mwen. Lè lespri m bouche, kè mwen twouble, mwen bezwen gwo wòch pou m apiye. Seyè mwen, vini kouvri mwen. Leve men w pou di je mwen, je mwen. Je mwen pap janm sispann konte ou. Avèk li, mwen va wè lavi. Rele bouch mwen, bouch mwen, bouch mwen pap janm sispann beni ou. Ou menm ki wa pou tout tan. Seyè, nan chak sikonstans, m konnen w toujou gen yon pawòl pou pataje. Aswè ankò nou vle wè w. Aswè ankò nou vle tande w. E nan moman sa menm, m rale yon kòdon de sekirite, m plase des anges puissants tout autour de nous. Mwen libere men w anndan espas la. Mwen deklare ke pou kaptif yo libere aswè a. E se pou Lespri w pase nan mitan foul la. Minote sa k dwe minote e geri sa k dwe geri. O non de Jezi. Leve men w kriye alelouya. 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 Le texte nous met en perplexe. Poukisa? Paske c'est un texte qui nous présente une bénédiction conditionnelle. Paske tèks la kòmanse pa yon conjonction de coordination ki di, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face. Tèks. sa a, li dabò kòmanse pa dezòd epi ki akonpanye avèk de benediksyon. E tèks la montre trè byen kisa pèp la dwe fè pou l kapab jwi les bénédictions de Dieu. Kòm yè swa n te gen yon mesaj tematik, aswè ankò n ap oblije gen yon mesaj tematik paske le contexte de ce texte n'adhère pas ou encore ne convient pas avec semèn sa a jan nou t vle preche l la. Poukisa? Paske kontèks sa a li lye sèlman a Israël, paske tèks la menm se pou Israël, paske tèks la mete an kesyon de Salomon aprè dedikas tanp lan, kote ke Letènèl agreye ofrann Salomon an, epi l pral di l, paske pa bliye ke Salomon fè yon priyè nan tèks la, li mande Bondye, si w agreye m vre, Men sa pou fè pou mwen. Epi Letènèl pral di Salomon, depi pèp sa a, kèlkeswa kote l ta ye a, depi l tounen rega l vè mwen, nenpòt sa l mande m nan, m ap ba li l. Yèswa n te di, lè nou t ap wè lè byenfè ki pou, m ta di, ki, alò, ki genyen lè w tounen lakay Bondye. Men aswè a m ap kontinye avèk menm tèks la. Mwen remèsye dabò MOD, ki se Ministè d'Ordre Divin, ki te envite nou malgre fatig aswè a. Franchman, si e pa t yon kòb mwen te manje, m pa t ap tounen. Men se yon kòb m manje deja, m reziye m, mwen vini. Men, an verite, m santi m fatige. Men nou konnen ke pawòl la di, Dieu donne de la force à celui qui est fatigué et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Les adolescents chancellent, les jeunes hommes tombent, mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent les forces. Ils prennent leur vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Nan Sòm 29 la, nan fen tèks la, otè a pral di, L'Éternel donne la force à son peuple. L'Éternel bénit son peuple et le rend heureux. Èske gen moun la ki resevwa fòs Bondye aswè a? Moun ki resevwa fòs Bondye, ann aklame Leseyè. Ann aklame Leseyè si w gen fòs Bondye. Pandan w pa aklame, ann kriye Jezi! Byeneme, nou t ap wè lè byenfè, kisa ki akonpanye lè yon moun retounen lakay Bondye. Men yèswa m te pase a pye jwen sou yon pawòl mwen te di w, mwen di w lemonn pa renmen w, ledyab pa renmen w e lachè pa renmen w. D'où la nécessité yon moun k ap viv dans le monde, w ap viv, m ta di non, e kòmsi w ap viv lakay elmi an. Donk, ou pa konfòtab, ou pa ka konfòtab anndan, m ta di anndan lemonn. Premye bagay ki fè ledyab pa renmen nou, e m ta renmen etidyan pawòl Bondye yo, lè lidè ki la, pa bliye ke ledyab p ap janm renmen nou. Pa bliye ke nan kreyasyon an, lòske Bondye fin kreye tout bagay pa lapawòl, e sèlman lòm li pran tan pou l fasone. E lòske l pral fè lòm, li pa sèlman pale. Bondye pa pale pou l fè w pastè, men l di l desann atè. Donk Bondye oblije jwe yon wòl, non sèlman li jwe yon wòl kòm enjenyè, li jwe yon wòl kòm achitèk dabò, li jwe yon wòl kòm enjenyè, e li pral jwe yon wòl de kontremèt, paske se li ki pral egzekite l. Li desann atè a, li pran yon ti labou. Lè l fin fè lòm, dayè, depi avan l fè lòm, lè lòm fèt, lòm pa fèt o aza. Lòm fèt dans la toute puissance de Dieu, paske se Elohim ki kreye lòm. Se Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit, paske l pral di, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Lòske yo fè lòm, yo desann atè a, yo fè ti labou a, yo fè lòm. Lè yo fin fè lòm, yo di lòm te inèt. Inèt se yon tèm biyolojik, kòmsi yo ta di lòm te abiotik. A, prefiks a vle di ke lòm te san vi. A di ke lòske lòm fin san vi, yo di il a fallu que Dieu souffla dans ses narines et l'homme devint un être vivant. Sa di premye bagay ki fè dyab p ap janm ka renmen nou, paske Bondye se pale l pale l fè lèzanj, men pou l fè lòm, non sèlman li pale l fè yo, men anj yo pa sanble avèk Dye, se sèlman lòm ki sanble avè l. Li di, faisons l'homme à notre image, an na di resanblans, epi avèk, li di imaj li e resanblans li. Sa di resanblans li se dans sa pèfeksyon. Se sa k fè w pral wè ke lòm sou latè, li domine latè. Lè w gad pou wè lòm fè yon Boeing k ap pote 2000 moun, epi chak moun ak kat malèt, epi k ap dekole, k ap defye pezantè a, epi wè k ap moute e k pral ateri yon lòt kote, sa se la, m ta di, resanblans de Dye. Lè w gade pou wè lòm ki antre, amen, nan yon fize k ap fè 3 mwa k pral nan yon lòt planèt e l pa ka eksploze, sa moutre ke se egzakteman la, m ta di, resanblans de Dye. Lè w wè lòm ki fè yon soumaren k ap fè 365 jou anba dlo, k anba dlo, k ap viv anba dlo e k respire, yo ki jwenn oksijèn, sa moutre ke lòm fèt avèk resanblans Bondye, paske soumaren an, se egzakteman timoun ki nan vant manman l, amen, egzakteman sa, se timoun nan respire pa oksijèn manman l. Donk, lòm rive adapte tout bagay sa yo. Donk, ou wè lòm kreye avèk resanblans Bondye. Èske legliz la ka di amèn la? Lòske lòm fin fèt konsa, sa pa fini, mè frè pastè. Gon bagay ki pral fèt nan kreyasyon an, se pou la premyè fwa sa pral fèt, paske nan tout èt ki kreye, lè vejeto, lè m pale lè klas danj, lè w pran klas danj yo, ou sòti nan kat èt vivan, ou pase nan 24 vyeya, ou pase nan pami lèzakanj, ou desann nan cheriben, e jiskaske w rive nan serafen, pa gen youn ki gen pati Bondye nan lò. E sèlman lòm, yo di Bondye soufle nan souf li, e lòm vin vivan. A di souf k anndan m nan e Bondye k mete l. Èske legliz la konn sa k ap di a la? Gade moun konn a di sa, souf k anndan m nan, se Bondye k mete l. E si e Bondye k mete l, gon lè l ap pran l, pèsòn pa ka retire l avan lè. A, legliz la pa konn sa k ap di a la. Souf k anndan m nan, se pou Bondye l ye. Konbyen moun ki ka di sa? Pale ak sa kote w la, di sa, souf k anndan m nan, se pou Bondye l ye. Pi gwo pwoblèm, e se pwoblèm sa a menm Dye gen a lòm, se pandan ke l fin kreye yon èt, David di, mwen se yon kreyati si mèvèyez, yon èt ki bèl konsa, yon èt ki gen pati l nan li, epi lòm pran souf Bondye a, epi pou l ap sèvi dyab. Pandan ke lòm gen pati Bondye nan li, epi pati Bondye nan lòm, lòm pran l pou l mete l o sèvis di dyab. D'où la nesesite aswè a pou w tounen lakay Bondye. Lè yon moun ap sèvi dyab, m ta renmen, èske moun dèyè yo tande m? Si moun dèyè yo tande m, leve men w di mèsi Seyè. Si moun agoch mwen tande m di mèsi Senyè. Si moun adwat mwen tande m di mèsi Senyè. Lè yon moun ap sèvi dyab ou desann tèt ou nan pli senp ekspresyon. Paske nan kòsmòs la, nan kreyasyon an, lè w fin di Dye, se lòm ou di. Ban m retounen di sa m di. Lè yon moun ap sèvi dyab, ou desann tèt ou, ou diminye tèt ou nan pli senp ekspresyon. Paske nan kreyasyon an, lè w fin di le conseil divin, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, se lòm li ye. Kat èt vivan pa pi wo pase m nan erachi a. 24 vyeya yo, yo pa pi wo pase m nan yerachi a. Serafen yo, yo pa pi wo pase m. Dayè, Bondye tèlman bay lòm valè, lè legliz ap adore sou latè, li bliye adorasyon nan syèl la, li kite tèt li sou latè. Legliz la pa konprann. Legliz la pa konprann sa. Bondye tèlman bay lòm valè. Lòske legliz ap adore, yon legliz ini ap adore, Bondye bliye si gen anj nan syèl la. Paske nan kreyasyon, lè Bondye kreye lòm, li kreye lòm pou l fè yon bwòdè. Ki non sèlman fè yon bwòdè, men l kreye lòm pou entimite. Bondye kreye lòm anvi pou l donnen yon leson a Lisifè, Lux, ange de lumière, pou l moutre ke m pral kreye yon blòk materyèl fizik, m pral moutre w m ap fè l domine w. A di ke lòske Lisifè kreye, lòske Lisifè leve twòn li pi wo, li desann sou latè. Dayè, se youn nan pi gwo pwoblèm satanis yo genyen, e non sèlman satanis yo, men tout demon genyen, pi gwo pwoblèm fizik la. Lè yon ougan ap voye espri l la, m pa wè espri a lwen m, epi lè m di espri a tonbe, fò l tonbe. A, ann kanpe pou n aplodi Leseyè pou sa. Ann kanpe pou aplodi Leseyè pou sa. Konbyen moun ki kwè anndan yo gen yon lavi la? Tout moun ki kwè anndan yo gen yon lavi, aplodi Leseyè, di Bondye mèsi pou sa. E se, ou mèt chita. Pandan ke espri a, Danmbala, Tikita, Ogou a, li wè w, li pa ka fè w anyen, epi w di l tonbe. Ou pa wè l non. Pa lafwa, men lafwa wè. Gade moun k ap di lafwa wè. Men, tande byen, m pa wè fizikman, men lafwa, li wè. E sa k fè, otè, m ta di, teyolojyen yo di, lafwa se yon sizyèm sans. Lafwa se yon sizyèm sans. Sa di lafwa wè, lafwa ka touche. E sa k fè lè w gen lafwa, yo di w rele a legzistans menm sa k potko kreye. A, legliz la, legliz la pa la, legliz la pa la. Lè yon moun ap mache nan lafwa, li, a, waw. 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 M beni le Seyè. Leve de men w devan Bondye. Di mèsi Seyè. Lè w ap mache nan lafwa, pa mache menm jan ak tout moun. Kote moun pè, ou brav. Kote moun ap kriye, kè w kontan. Paske lafwa fè w gen yon lòt fason de viv. Lafwa fè w gen yon lòt fason de voir les choses. Paske kote moun pèdan ou ganyan. Sa m ap di la l fò. E sa m ap di la l fò. Ou wè kote w pase avanyè a, kote w pase avanyè a, tande byen wi, gen moun ki pase la yo mouri. Poud la touye yo, men ou ou pase l pa fè pye w gwo e w pa ka mouri. Paske anndan w gon bagay ki plis ke poud la. Legliz la pa konprann, legliz la pa konprann. La menm ou te a ta dwe touye w, paske l touye anpil moun deja. Se pa maji a k pa bon non papa. Men anndan w gon bagay ki plis ke sa. Byeneme, premye bagay ki fè ledyab p ap janm renmen nou, e paske n fèt ak imaj Bondye. E n fèt ak resanblans Bondye, e n gen pati Bondye nan nou. Sa di, lòske w al sèvi Satan, ou al dòmi lakay èlmi w. Lòske ou al dan lemonn, ou pot tèt ou bay èlmi w. E se egzakteman sa k touye Samson. Manman Samson di Samson, non, pa desann. Pa desann lakay Filisten yo. Dayè, se èlmi nou yo ye. Èske pa gen fanm nan peyi nou? Poukisa se la w pral di yon fanm? Samson di, m pa bezwen konnen, e ban m fanm. Epi yo di, papa Samson, ki se Manowach, òm de fwa, epi l pran Samson, l pral avè l, avèk tout manman Samson. Pandan sou wout la, Letènèl vle epanye Samson. Gon lyon k pase devan yo, k manke tiye yo. Samson pran lyon an, l chire l, epi l pran myèl anndan l, l al manje. Okontrè, Samson pran l, li pa pran l kòm yon avètisman, li pa pran l kòm yon obstak Bondye met sou wout li pou l tounen, men l pran l, l al fè enigm avè l. Samson se yon tip de kretyen charnèl ki pran pwisans Bondye, men l bliye Bondye. E se egzakteman sa n ap viv jodi a. Nou jwenn de nèg ki pran don an k bliye donatè a. De nèg ki pran adorasyon an, men yo bliye kiyès moun y ap bay adorasyon an. De moun k ap preche, yo tounen de prechè, men san èt sèvitè. Samson pran l, li fè enik avè l. E kiyès nèg ki fann yon lyon, epi anndan l li jwenn myèl pou l manje, fè elòg. Men tandiske Bondye moutre Samson nan yon avètisman, nan yon langaj kòde, sou wout ou ye a, se yon fanm sa se yon lyon, li se yon rèn, an dòt tèm, lyon, wa dè zanimo, fanm sa se yon rèn, w ap mouri. Men l di Samson, tande byen, sa m pral di a l ka fè w ri, men se egzakteman sa tèks la anseye nan yon langaj senbolik. Li di Samson, fanm nan ap touye w, men tande byen, se yon fanm ki dous, paske anndan l gen myèl. Li di Samson, wè anndan lyon an gen myèl. Se yon fanm w ap mouri ladan l, men lè l ap grate tèt ou, dòmi ap pran w. Epi Samson vre, ou pral sonje, lè yo di Samson, men Ejipsyen sou, epi Samson kòmanse de pale, li di, d'où vient-tu cette grande force? Où as-tu trouvé cette grande force? Samson di, m ap kòmanse bay kòde, bay pawòl, li pa vle di l. Epi yo di, Delila bay Samson dènye karès, li grate tèt la. Epi Samson di, les secrets sont dans les cheveux. Coupe les cheveux. Paske Bondye pale ak Samson, li di l, tande byen, fanm nan se yon lyon, l ap manje w. Gade moun kote w ap di, m pa ka fè lemonn konfyans. M pa ka fè lemonn konfyans. Dayè, si w ap mache, si w ap manje ak lemonn, se kenbe kiyè w kout. Si w ap dòmi lakay lemonn, se pran pòz dòmi w men je w kale. Paske lemonn toujou gon pwazon anba dwèt li. Li mèt rele manman w. Tande sa m ap di a l fò. Depi mèt rele manman w, depi e lemond li ye, lemond. Li mèt rele papa w, depi se lemond li ye, lemond. E sa m pral di w la, li tèlman fò, papa w ka papa w, si l pa gen Bondye anndan l, gon demon, ou gen lespri Bondye nan ou, li ka sòti pou l touye w. A tout li renmen w wi, e pa li non, espri k anndan l lan. E sa k fè mwen menm se Bondye m fè konfyans. Konbyen moun se Bondye yo fè konfyans la? Mwen di, sa k te trennen m la, m pa ka fè lemond konfyans, m pa ka ret nan lemond. Lemond pa renmen m paske m pa fèt pou lemond. E yè swa m t ap di, yon kretyen k nan lemond se tankou yon pwason k sou channmas. Paske pwason pa ka viv atè, oksijèn li pa atè, se nan lanmè li ye. Men m te di, si bèt yo fèt selon espès yo, lòm fèt avèk imaj Bondye. Lòm pa ka viv lwen prezans Bondye, paske poukisa Bondye kreye lòm? Se yon kesyon dentimite. Nou pral wè sa nan kreyasyon an, apati Jenèz 2, nou pral wè Bondye pa kreye lòm sèlman kòm yon sèvitè, men l kreye l kòm yon kolaboratè, kòm yon bon kolaboratè. Lòske Bondye fin fè lòm, li rele Adan, li oblije ba, li di, non, tande byen, ou pa vin la kòm yon obsèvatè, men ou vini kòm yon patisipan. Li di, bay bèt yo non. Adan oblije antre anndan kreyasyon an pou l kòmanse ap bay bèt non, rele chen, rele kochon. Epi lè w gade byen, selon la taksonomi, la taksonomi se yon metòd anndan zowoloji ki pèmèt pou w kapab nome bèt yo. Epi Adan kòmanse ap bay bèt yo non. E lè w wè kochon, w wè l pa t gen lòt non ke kochon. A, men se pa vre? Lè w wè chat, lè w wè rat, ou di non, pa gen lòt non ou te ka ba yo. Kèl syans! E, mesye, lè, Ozetazini, lòske yon inivèsite pèmèt yon etidyan sòti, l dekouvri yon animal, li tou milyonè. E gen dè milyon, dè milyon despès danimal atravè lemond. E yo di jiskaprezan gen animal yo poko janm ka dekouvri. E Adan bay tout non. Ou konn poukisa? Paske l sanble ak papa l. Gade moun kote a di, paske l sanble ak papa l. Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Oh, m renmen Bondye. Moun ki renmen Bondye, leve men mwen la. M sanble ak papa m. Amen. Byeneme, lòske m di nan kreyasyon an, Ou wè sa m ap di la a? Sa m ap di a, syèl la kontan. Chak fwa Bondye wè yon kretyen konn pozisyon l, li konn kiyès li ye nan li, tout syèl la kontan. E sa k fè m ap kite latè, ledyab pa ka manje m. E nèg sou latè pa ka fè m anyen. On nèg ou tante pou touye m, m ap chante antèman w. E pa mwen, e pa mwen non. E mwen k ap, w ap fè m chante antèman w. W ap fè m chante antèman w. Mesye tande byen, lè yon nèg minis li gen dèzavantaj ki atache avè l. Lè yon nèg direktè jeneral gen dèzavantaj yo ba ou. E pa sèlman ou gen devwa men kòmsi e pa sèlman ou gen devwa men ou gen dwa tou. Lè yon nèg se kretyen oubyen w se yon pastè nan yon zòn, ou se reprezantan wayòm syèl la. Bib la di konsa, li ba nou fonksyon danbasadè. Anbasadè vle di kisa? Pou yon nèg anbasadè, lè w rive nan yon peyi, ou oblije bay yon lèt yo rele lèt de kreyans. Lèt de kreyans lan, yo pral pran w, yo pral mete w nan yon espas. Espas kote w ye a, se peyi w. E tout sa yo fè nan espas la, e pa ou yo fè l, se a peyi w yo fè l. Sa di ke lòske w pastè, ou pastè vre, ou pa pastè a de men. Ou konn sa sa vle di pastè a de men? Gen doktè a de men tou. Gen doktè k ougan epi l doktè. Lè w parèt li di w konsa, sa a pa pou doktè. Ou mèt met pye w nan dlo. Gen pastè a de men tou papa. Gen pastè enpoze w lèmen tonbe, ou pa tonbe sou pwisans Bondye. De sa espri k nan li a lye avè w li lage w atè. W ap tonbe toutan men w p ap janm delivre. Men pastè Bondye libere a w ap tonbe l ap chase demon men w tou libere. Ah legliz la pa la, ou pa la. Ou pa konn wè gen kèk legliz ou toujou wè e menm moun yo k ap tonbe, e menm moun yo k ap tonbe. Kòman pou yon moun ap tonbe, tonbe li pa janm delivre a? Or le Seigneur dit l'esprit du Seigneur est sur moi. Car il m'a oint pour délivrer ceux qui ont le cœur brisé, pour libérer les captifs. Bien-aimé, levanjil fidèl. Mwen di, lè yon nèg kanpe, li di konsa, l ap manje w e w se pastè, espas Bondye ba ou a, se syèl la l prezante. E piske se syèl la l reprezante, si yon nèg ou pase w vin fè mal pou malè w. M ap preche nan yon kwazad, lè sa m jèn ti predikatè, san devan, san dèyè, m apèn fin nan fakilte, m menm marye m poko marye, non m potko menm marye wi, 2001, m poko marye. Pandan m ap fè yon kwazad konsa, epi gen yon nèg ki masonlòj, li pa wè kisa pou l fè, li fè yon tab kabalistik, epi l ap di, l ap site non, li antre tè, e kòmsi tè, Syèl, mwen, ok. Syèl, tè. E kòmsi l ap antre, l ap sòti, epi l ap site non m. Pandan misye ap site non m, m ap preche san m pa konnen. E kiyès Bondye pral pèmèt vin di m sa? E pitit li. Pandan l ap site non m konsa, epi l di syèl, li tonbe ladan l, piw! Epi yon bòl boule, li tou paralize. Lè misye fin paralize, enbesil ki l te, pou l tou rele m vin priye pou li, l fè dezan atè. Epi pitit li a pral vin konvèti. Epi l di, Papi, li di, Pastè, èske w konn sa k pase? M di, Non, m pa konnen. Li di, Papa m ki paralize a, se lè w t ap fè kwazad la, l ap site non w, epi m wè l tonbe, epi l paralize. Gade moun kounye a di, Nan levanjil gen pwisans, papa. A, ann aplodi Leseyè pou sa l ye a. M ta renmen, m ta renmen w di, m ta renmen w di, gade, gade moun kounye a di konsa, depi w lakay Bondye, se yo k pou pè, e yo k pou pè. Depi w lakay Bondye, se yo k pou pè. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Que 1000 tombent à ton côté, 10 000 à tes yeux. Kisa l di? Tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Mwen gen moun ki pa vle wè. Bib la di konsa, fò w wè, fò w gade. Sa di gen moun ki pa vle moun tonbe. Gen moun ki tonbe e nan plas ou l tonbe. Gen moun, ah, sa m di la la fò. Gen moun ki tonbe e nan plas ou l tonbe. Pandan w ap di, oh, gad kòman entèl tonbe. E nan plas ou l tonbe. On lè m pral anbasad amerikèn, moun ki moun pou ki moun Dèlma yo ka byen konn espas sa. Pandan m rive sou pis zòn baz Simo, nan Dèlma 2, epi m jwenn yon jèn gason atè a, y apèn tire. Waw, men, bagay la fè m mal. Epi anndan m ap kriye. M ap kriye, bagay la fè m mal. Anndan m revòlte, m di mesye gad kòman yon jèn gason mouri byen abiye, yon bal nan tèt, misye mouri, bagay la fè m mal. Epi pandan m nan machin nan, m te Letènèl di konsa, olye w kriye, poukisa w pa ban m glwa pito? E nan plas ou wi misye tonbe. Olye w kriye, poukisa w pa ban m glwa pito? E nan plas ou wi misye mouri. Ou pa wè sa moun andeyò yo fè? Pa gon moun andeyò ou wè ki fanmi ki pa gon poul, ki pa gon kabrit, ki pa gon kochon. Yo pa sèlman gade l pou ekonomi non, men yo gade l pou sibstitisyon tou. Gen kèk demon k ap parèt, gen kèk maladi yo voye sou ou, ou wè gon poul san l pa gen anyen demen maten ou jwenn li mouri. Ou on kabrit lonje, ou on bèf lonje. Ah, legliz la pa konn sa m ap di a la. Gade w, gade w, ou wè youn lonje. Epi lè w ap bay tèt ou pwoblèm, poutan se maladi a. Ah, legliz la pa la, legliz la pa konprann sa m ap di a la. Se maladi a, se sa yo te fè a. Gade moun kote w di m pa ka alèz dans le monde. Di fò m tounen lakay papa m. Leve men w di beni swa Letènèl. N ap wè kèlke eleman de repons poukisa menm m pa dwe rete dans le monde. Le monde pa renmen w, le dyab pa renmen w. Le dyab p ap janm renmen w. Dezyèm rezon k fè le dyab pa renmen w, m ta renmen w byen ouvè zòrèy ou. M ap fè klasik aswè. Dezyèm rezon k fè le dyab p ap janm renmen w, p ap janm renmen w, p ap janm renmen w, se paske le dyab peche l kondane. Ou menm ou peche, Jezi vin mouri pou ou. Legliz la pa la. Legliz la pa konprann. Lisifè peche otomatikman. Li tou kondane. E l jije, jije kondane. E lanfè k ap tann li. Lòm peche, premye Adan peche. Letènèl itilize lè dispansasyon, li itilize lè wa, lè pwofèt, Bondye itilize lè gran sakrifis, rien ne marchait. Bon, kote l rive, Dye oblije fè yon peryòd de silans, prè de 450 an. Bondye pa pale sou latè. Bondye oblije bay vag paske l tou tante. Li pa wè kòman pou l sove lòm. Yo di apre 450 an, gon reyinyon k fèt nan syèl la, epi yo di kòman n ap fè pou n sove lòm, paske lòm fèt ak imaj nou, ak resanblans nou. E kòmsi pandan m ap pale la, gen moun ou di, gen pitit ou a ou di k fini, pa gen anyen pou li, gen espwa, m di w sa pastè. Gen espwa paske legliz la ankò, Jezi la ankò. Gen moun ou wè ou di wa ki fini, non, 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 gen espwa toujou. Pandan Trinite a reyini, Konsèy diven an reyini, epi Jezi leve men l nan Ebre chapitre 7 jiska Ebre 10. Jezi pral di, Il est question de moi. Je viens, ô Dieu, pour faire ta volonté. E tèks la pral di, Car il est impossible que les sangs des taureaux et des boucs ôtent le péché. Jezi di, M ap vini, m ap fè volonte w. Nan Jan premye 29, pandan Jezi parèt, Jan Batis prezante Jezi kòm etan l'agneau de Dieu qui ôte le péché. Li pa di les péchés, le péché. M ta renmen byen sezi sa. Paske, wè, l'interprétation des textes, premye sa lè w ap entèprete yon tèks ou dwe gade, se sijè yo, se tan vèb la. Èske legliz la tande sa k ap di a la? Se sijè yo, epi sa m di, tan vèb la. Jezi di, je bâtirai mon église. Paske Jezi konnen ke fò l ale pou legliz la bati. Se trè enpòtan. Pandan ke Lisifè peche, li tou kondane, yo presipite misye. Medam, moun ki fè chimi yo, depi yo di w yon kò presipite, w ap wè yo fè yon flèch vè le ba. Yo lage l atè, san sekou. A di, Jezi choute misye nan syèl la. Epi lè yo fin choute l, epi Jezi di, malè a latè, paske men Satan vin sou yo. Alelouya. Alelouya. Misye kondane. Dezyèm Adan peche. Lisifè panse se menm bagay la, paske lè Jezi fin fè lòm, Jezi fè l anvi pou l bat Lisifè, epi Lisifè gade ke li fè Adan peche, e kòmsi Lisifè ta di konsa, plan Bondye a pa pase. A e premye kou dyab la bay wayòm nan. Fè Adan peche. Lè l fin fè Adan peche, sa pa anyen mesye. Dezyèm pi gwo kou wayòm nan pral pran. Kayen touye Abèl. Dezyèm gwo kou. A di, sou latè, pa t gen pèsòn moun ki jis ankò, sèlman mechan. Lè Kayen fin touye Abèl, pa gen moun dwat sou latè. E Letènèl oblije al fè yon nonm, yo pral rele l reparasyon. Yo pral fè Sèt. Letènèl di konsa, m pral sove latè, m pral repare latè. Gade moun kote w la, menm kou w wè tenèb la, di l menm kou w wè tenèb la dark, menm kou w wè tenèb la sovaj, on ti grenn, on ti grenn alimèt nan wayòm nan ka dispèse l. Gade moun kote w la, di sa, on ti grenn alimèt ka fè tenèb la kouri. Pandan w nan twalèt la, ou pa gen anyen ou ka fè, ou wè l fè nwa, ou di kisa w fè, ou di kach! Gwòsè tenèb sa, poukisa ti grenn alimèt la fè l kouri? E kòmsi m santi m ta dwe di yon moun sa. Di w santi Jezi nan anndan w nan piti, men tande byen, wè, an verite pou Satan, li twò gwo. Ah, legliz la pa la, legliz. Di w santi pwisans la piti, men pou Satan li twò gwo. Amèn, ou santi jan w ap sèvi Bondye a, w enpe fèb, Anndan feblès ou a gen pwisans. Rele glwa non. Bondye kreye Sèt pou l sove kreyasyon an. Aprè 450 tan fè silans, Jezi parèt epi l pou l vin retire peche sa. Epi li pral di a legliz la, m ap kouri byen vit avè w. Li pran lakwa, nou sonje, li pran lakwa. Lè l pran lakwa, l rive yon kote, l di, Tetelestai, tout est accompli. Tetelestai se yon tèm ebre ki vle di ke tout est accompli oubyen achevé totalement, parfaitement. An Izrayèl, tout sa k yo fin plen, tout dosye k fin fini nèt, ou wè yo mete yon so sou li. Ki vle di, tout est accompli. Jezi di, tout est accompli. Lè l di tout est accompli, gon bagay ki pral pase. Yo di, vwal tanp la dechire anwo vè ba. Se pa ba vè wo. Paske lòm te toujou anvi byen ak Bondye, men Bondye potko janm vle byen ak lòm. Bondye oblije desann nan mitan lòm. Lè l desann nan mitan lòm, gon bagay ki fèt. Waw! M ta renmen 2 pitit fi m yo vini. Ou mèt vini pastè. Bon, ban m pran pastè avèk pitit gason m. Vini. Jezi vini, gon bagay li fèt. Gon inimitye. Tèm inimitye a vle di gon fache antre lòm e Dye, antre lòm e latè, antre lòm e Dye. Gon abim de separasyon. Se di ke men lòm, men Dye. Lonje men nou mesye. Èske pou nou wè? Men lòm, men Dye, men lòm. A di gon abim antre lòm e Dye. Pa gen lapè. Nèg yo pa ka rankontre. E toutan lòm rete lwen Bondye, maladi ap touye l. Kout poud ap touye l. Espedisyon ap touye l. Jezi vini. Jezi pa vini non men byeneme pou l pran men lòm pou l mete nan men Dye. E pa wòl Jezi sa non. Jezi vini, li kenbe men lòm, li kenbe men Dye. Kounye a l pral di lòm, m sèvi wòl de pon entèmedyè, si w bezwen al jwenn Papa a fò w pase sou mwen. Ah, legliz la pa la. Pa gen pèsòn ki ka kontre ak Bondye si w pa pase pa Jezi. Li di, je suis. E sa k fè Jan pral fini liv li avèk les sept je suis. Je suis le pain de vie. Je suis la porte. Je suis la lumière. Je suis, hein, la résurrection et la vie. Je suis le bon berger. Hein, bon, ankò non, mesye. Je suis le vrai sel. Donk, e sa l pral fini. Donk, e Jezi avan l ale, li di, mesye, tout sa n mande Papa m nan non m. Lanmò Jezi pa ba w dwa pou priye nan non w. Lanmò Jezi ba w dwa pou priye nan non l. Bèl pou bèl, pwisan pou pwisan, lafwa w genyen, se nan non Jezi pou priye. Paske Bondye pa konn pèsòn. Moun Bondye je konnen kòman l rele. A ou pa pè. Moun Bondye konnen kòman l rele? Rele l, di Jezi! Donk, a di ke Jezi vini men sa l fè. Li kenbe men lòm e l kenbe men Dye. An dotre tèm, lòm avèk Dye yo byen kiyès? An kiyès? An Jezi. E se sa k fè m pa ka ret deyò a. Paske lè m ret deyò a, e kòmsi m di sakrifis Kalvè a, nou mèt chita mesye, e kòmsi m di sakrifis Kalvè a fèt pou granmesi. Jezi dakò l vin mete, amèn, vin met lapè antre Dye avèk lòm. E aswè a m gen aksè pou m rele pa Bondye Papa. Bib la di, Pòl pral di, nous sommes héritiers de Dieu et co-héritiers de Jésus. An dotre tèm, mwen vin eritye Bondye de fwa. E sa k enpòtan pou mwen aswè a, Bib la di tout sa m mande Bondye nan non Jezi, l ap ban mwen l. Lè Jezi fin mouri, li pral fè yon bagay avan menm li mouri, lè l fin remèt lespri l, yo di l antre dans le monde invisible, l antre dans le monde invisible, paske l konnen gen yon bagay ki fèt. Sa a gen anpil teyolojyen ki entèprete l. M li anpil kòmantatè sou li. Men gen anpil ki trè sipèfisyèl, ki pa an pwofondè. Men gen de lekòl de panse sou sa. Gon premye lekòl de panse ki di Jezi te ale, fòk li mouri, l mouri. Men gon dezyèm lekòl de panse ki di, e pawòl li a tèlman lojik, e l tèlman, m ta di, koyeran ladan l, paske l di, nan jijman dènye, fòk Jezi kanpe pou l jije lemonn. E nan pami tout lè jenerasyon. Kòm Jezi pral jije lè jenerasyon, l oblije desann nan sejou dè mò, menm moun ki pa t konnen l yo pou l al prezante yo, pou l di, Se mwen, pa gen sali lòt kote, se nan mwen. E m ap di nou sa fò, menm du tan de la lwa, moun pa t janm sove pa lalwa, ou te toujou sove pa lagras. Si w kwè m manti, mande Moyiz pou wè. Satan al diskite kò l, paske pou sa l te fè a, li ta dwe pèdi. Men lagras sove Moyiz. Ann aplodi Bondye pou lagras. Lagras al pran Moyiz kote l ye a, epi pou l sove li. Jezi desann dans le monde invisible pou l al rankontre avèk tout mesye k pa t konnen yo. E se sa k fè lè l pral sòti, l oblije sòti an pakèt. Paske Bib la di, il a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. Lè l fin bat yo, epi l desann dans le séjour des morts. Lè l ap kanpe, li di mesye yo, li pa di disip yo, li di, tout pouvoir m'a été donné dans le ciel, sur la terre et sous la terre. An dòt tèm, Jezi di, syèl la konnen m, tè a konnen m, anba tè a konnen m. An dòt tèm, men sa l vle di, demon anlè pran baton, demon sou tè a pran baton, e menm sa k anba tè. Ah, legliz la pa la, legliz la pa la. Et tout disciple accompli sera comme son maître. Si mèt mwen venk anlè, m ap venk anlè. Ou ka pale wi. Si mèt mwen venk sou latè, m ap venk sou latè. E si mèt mwen venk anba tè, fò m venk anba tè. E Jezi, Pòl pral ekri nan Efezyen 6, 18, 12 la, li di, car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les princes de ce monde des ténèbres. Amèn wi, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Sa di ke lòske w wè m leve menm, mwen di l tonbe, fò l tonbe. Paske m gon dwa legal. Jezi mouri, li resisite. Si Kris pa t nan tonbo, si Kris te nan tonbo, lè m di yon demon tonbe, li p ap tonbe. Men piske Jezi resisite, fò l tonbe. Ann aplodi Bondye pou sa. Paske Jezi ba n pouvwa pou sa. Leve men w kriye glwa. Leve men w di viv levanjil. Gade moun kote w la di konsa, èske w tande sa k ap di la aswè a? Èske w byen tande sa k ap di la aswè a? Pou sa w pran Satan, l pa sa. Pou jan w pran l nan, e pa sa. Ti, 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 tande byen, ti, ti ougan pye sal, ti ougan avèk ti mouchwa. Dayè, depi w ta vin la yon ti mouchwa, l pa anyen. Ti ougan ki gen ki ti tab kabalistik lakay ou, ou redwi tèt ou, mon frè. Si dyab ou a te gen pouvwa konsa, pandan m t ap preche la, l t ap fèmen bouch mwen. Ou konprann? A di ke, a di pandan m ap preche la, le syèl kanpe, paske l di m konsa, ale, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Epi l di, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Epi, tande byen, wi, e sa k pale, yon òd avèk yon pwomès sa, wi. Epi l di, et voici, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la consommation des siècles. Ou mèt mache sou yo. Ou pa bezwen pè. Gade moun k di sa, mache sou yo. Ou pa bezwen pè. C'est un ordre avec une promesse. Menm nan feblès ou, li pa gen dwa. Paske sa w ap fè a, e Bondye k ba w fè l. Sa w ap fè a, kiyès ki ba w fè l? M ta renmen w kenbe men frè a, di konsa, si w wè m kase tèt li, e pa sou do m li ye, sou do Jezi. Si w wè m souflete l, sou do Jezi. Si w wè m kase dan l, sou do Jezi. Si w wè m pete je l, sou do Jezi. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Nenpòt dega m fè a, m fè l. Nou konn dwa legal. Vandredi swa, m ap chase yon demon nan tèt yon ti dam Leyogàn. Pandan m ap preche, m te gen de sware. Epi, li di, gade byen pou wè, m pa ou wè m gon dwa legal, ou wè m marye avè l, ekip timoun 16 an, 18 an, Leyogàn, tonbe! Epi, li di, ou wè m gen yon dwa legal, m marye avè l. M di w marye avè l pandan l vin sou tè a. M di destine l kreye avan l. Men m konnen l pa konnen l. Depi avan l te fèt, Bondye kreye l pou yon plan. M di, èske w pa konnen ke Bondye te kreye jodi a menm pou m rankontre avè w pou sòti nan tèt li? E m di, m òdone w kounye a fò w ale. Paske sa m ap di w la, se mèt mwen k ban m dwa pou sa. E l brize dan w alakwa. Li pete je w alakwa. Li mache sou ou alakwa. Epi l di, tanka pou m ta sòti, m tou pran, m ap touye l. M di w manti. Dyab pa konn di l ap touye moun. Dyab touye moun. Si w wè dyab di w l ap touye w, e presyon l ba w. Moun ledyab ka touye, touye l touye l. Moun ledyab ka dejwe, dejwe l dejwe l. Moun ledyab ka manje, e manje l manje. E pa di l di l ap fè. La oblije ale. L oblije ale. Apre sa, apre tifi a k leve. Oh, kote m ye la? Oh, kote m ye la? Gen lavi nan Jezi. Ou konn sa k pi dwòl la? Lòm tèlman enbesil, permettez-moi l'expression, lòm tèlman enbesil, lè Satan moute nan tèt yon moun, kisa w wè l fè? Li ba l piman pou l touye enfeksyon. Li fè l moute sou yon pyebwa k gen pikan, epi l kite l anlè. Li fè l pran anpil tafya pou l kraze poumon l. Li fè l pran anpil, li fè l fimen anpil pou l fini ak poumon l. Ou konn poukisa? Lè w prete yon machin, ou pa gen konsyans, ou oblije kraze l, li pa pou ou. Li pa koute l anyen. Ou pa, lavi lòm pa koute Satan anyen. Se Jezi ki te pran lakwa pou li. E se sa k fè w wè lè lòm pran w, li lage w tout kote. Li fè w fè 10 pitit pou 10 papa. Lapè Bondye avè w. La di, li fè w moutre w gason pa sifi. Kounye a w oblije antre nan krèy. Kat jèn gason ap pase sou ou, ou ensatisfè paske demon k nan tèt ou a, ledyab fè l ap kraze poumon w epi pou l detwi w, paske sa l bezwen fè, li bezwen touye w pi jèn pou l mennen w nan lanfè. Men aswè a m di w sa, pa ret la, retounen lakay papa w. Dans le monde, mesye yo di, mesye yo di kiyès ou ye pou gon nèg pou kò w? Kiyès ou ye pou gon fanm pou kò w? Lè yo fin di w sa, yo menm ankò y a panse yo sa. Yo di w aprè 2, 3, 4 pitit, pitit, tete w vin plat pitit, ou pa ka met magi pitit, ou konprann? Epi yo menm ankò wi, yo di w kiyès ou ye pou gon nèg pou kò w, epi yo di w aprè 2, 3, 4 pitit, tete w vin plat pitit, ou pa ka vin met magi pitit, epi kisa yo pran w, yo lage w nan kwen pitit. Men le Seyè dan le pti metye, m raple m lè m Kafou tou piti, gon ekip nèg ki te konn pase avèk yon ti bout mamit, yo chofe l, yo met chabon ladan l, epi yo met yon ti bout fè. Ou te misye ap di w konsa, men bòs kolas reparas pyesas. Misye a di, misye kole boyo, li kole sandal, li kole, m ta di kivèt. Jezi e sa l vle di aswè a. Li se bòs kolas, reparas, pyesas. Ou mèt gen 10 pitit, lemond jete w, Bondye ka repare w. Ou mèt, m ta di, tabak mèt fin avè w, kleren mèt fin avè w, moun mete w nan kwen, Jezi ka repare w. E sa m renmen nan Jezi a, lè l repare w, pa gen moun ki ka di konsa w te kraze, pa gen moun ki ka di w te fini mal. Dans le monde, yo di aprè pòte vach pa chè. Men tout vach Jezi repare chè. Ah ah tout vach Jezi repare yo chè. Mesye m pral fini sa map di w la l tèlman fò m gon jèn fi ki fè 2 pitit pou yon mesye marye epi ki gentan nan 28 ans 28 ans e lap chavire e mesye a prale li vin konvèti epi l met disiplin nan vi l li di mesye al jwenn mari w mwen m fò m fè vi m. M gon jèn gason 24 ans ki vin fè demand pou li pou 2 pitit. Ou pa konprann. Ou pa konprann. Li gen 28 an, gon jèn gason 24 an vin chita avè nou, avèk fanmi l ankò, pou wè kòman l ap di, men pwogram m genyen, epi m ap gad ti, m ap gad ti manman pitit ki repare a, epi k ap ri. Gade moun konsa, di Bondye ka fè l, papa. Bondye ka leve w, papa. Kenbe tèt ou. Ou plis ke sa w ye a. Pa kite pèsòn redui w. Pa kite pèsòn rale w nan kenbe w, fè w kondane pase w, pou w di men kisa w te ye. Lè yon moun ap pale de, lè yon moun ap pale de ou, l ap pale pase w, epi w di ok, ou fin pale de pase m, m ta renmen w fè yon ti pale de prezan m. Paske si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Le passé c'est du passé. Gade m di sa, le passé c'est du passé. Nous sommes dans le présent. Menm ke jèn gason te konn kouche w dans le passé, jodi a w vin pran levanjil, lè l gade w se pou l di mesye gade ansyen madanm mwen, w ap di ansyen madanm ou, men w pa ka di madanm ou ankò. Èske w la? Èske w la? Èske w la? W ap di ansyen madanm ou. Paske Leseyè, m ta di Leseyè met kle nan bagay la papa. Plak la chanje. Plak la chanje papa. W ap gade se dan w ap manje men w pa ka fè way. Leseyè chanje. Konbyen moun la Leseyè chanje? Moun Leseyè chanje yo leve men non. Ann fè yon kri devan Bondye non. Fè yon kri devan l. Fè yon kri devan Bondye. M ap fini avèk ilistrasyon sa ki se yon reyalite. Lè sa m apèn fin marye, m panse sa ka timoun mwen, sa ka pase an 2007 ou 2008, m pa raple m. Paske m sonje m te ka kòmanse gen pitit. Gon byeneme ki fin, ki envite m nan yon gwoup ki rele Kòbo pou m al preche pou yo. Pandan m fin preche, epi m fè menm deklarasyon sa aswè a. Epi m di, si le dyab te pwisan. kòm jan n pran l lan, li pa t ap janm kite m fin preche la, li t ap fèmen bouch mwen. Lè m fin preche menm sa, sa k pi dwòl la, menm pastè k sou chè yo, m santi nèg yo pè de deklarasyon an. Kòmsi nèg yo panse se sou do m mwen di l, men yo pa t konn se sou do Jezi m di l. Lè m fin preche, moun konvèti, epi dan la sware, mwen dòmi, m wè yon dragon ki sot yon bò lanmè. Li fè fff! Li leve, dragon an pouse dife. M poko janm wè gwòsè bèt sa. Epi nan dòmi an mwen di, Épée de l'esprit! Epi m wè syèl la ouvè, gon epe k ap desann, tèt la vin jwenn mwen, fff! M sezi epe a. Pandan m sezi epe a, m fè yon kout epe, m wè m fann li an de, lanmè a vin wouj an san. Lè l fin wouj an san, epi m wè Leseyè Jezi k desann kote m nan. Leseyè Jezi ban m de tab. Li di w, m di w non, pa batay ak sa yo. E pa batay pou batay avè yo. M di, non Seyè, jan m touye l la. Li di non, ann li di, ke dife sot nan syèl la, l boule tenten an, w fin avè l. A di, menm batay, menm batay Bondye pa ban m dwa non. Menm batay Bondye pa ban m dwa non. Jezi di mwen, an li di, ke dife sot nan syèl la, li boule w. Ma sè, mon frè, an verite rete dan lemonn se pou malè w. Sa m ap di w la e pa foli predikatè. Yè swa m te di w sa, daprè lè done estatistik, majorite jèn fi, sa te pase an 2010, wòl ou liv. Majorite jèn fi, jèn gason k mouri, ki pran sida nan epòk sa, yo wè se jèn fi k sot anndan levanjil, kòmsi k pot tèt yo bay lemond. Yo panse legliz se konsa. An pa dan lemond yo pouse fal yo, epi yo mouri ak sida. Lemond pa renmen n. Jèn fi, lemond pa renmen w. Si gen moun ki renmen w, se Jezi l renmen. E tout moun sou latè ap chèche moun ki renmen yo. Tout moun sou latè bezwen yon moun ki renmen yo. Le Seigneur vous aime d'un amour vrai et sincère, d'un amour malgré tout, d'un amour en dépit de tout. Otè a di, M te fou lè m te kite l, men li menm l ale chèche m. Se sou zepòl li l te pote m, e m byen kontan ak li m tounen. Otè a di, Quel ami fidèle et tendre nous avons en Jésus-Christ. Tande byen, toujours prêt à nous entendre et à répondre à notre cri. Li poko fini non. Il connaît nos défaillances, nos chutes de chaque jour. Il dit, sévère, sévère en ses exigences, mais il est riche en son amour. Leve de men w, leve de men w. M ta renmen premye moun aswè a k ap avanse. Lòt otè a pral pran l kanpe l di, li pral di, lè tout banyè ak pòt fèmen, m pa wè wout pou m pase. Lè tout espwa sanble fini, Bondye la. M ta renmen premye moun aswè a k ap avanse. Avanse. Vin jwenn moun ki renmen w tout bon an. Avanse, vin jwenn vrè papa w la. Retounen lakay papa w. Retounen. An nou kanpe, an nou kanpe. Chak moun ki la k sove, pale a yon moun kote w la. Chak moun ki la k sove, pale avèk yon moun. Di l kòman syèl ou ye. Mesye, mesye mizisyen m yo, tanpri ban m yon ti tan. Talè a gon sèvitè k ap mennen m la, k ap mennen m vin preche la. M fè yon remak, m pa konn si se mwen k fè l sèlman. Mesye, le temps passe vite. E kòmsi m yon semèn vin yon jou. Ou wè jodi a la, gade pou wè, nan yon bat je w ap wè dimanch rive ankò. Se di ke, e kòmsi m santi si w gen yon bagay pou fè, se fè l vit. Dayè kè w anseye w sa, si w met pimben sou bò goch ou, w ap tande kè w k ap di vit, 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 vit konvèti, vit konfese, vit abandone sa k sal, vit kite peche, vit paske w pral mouri, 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 e lè w fin mouri, si w pa konvèti ou p ap ret nan, ou p ap rete nan simityè, Depi a 6 è y ap pran w, y ap bat ou. Ou pral fè w kriye menm ap pase. Depi sou latè y ap fè w pase mizè, plis ou pral nan lanfè ankò. Vit! Vit! Leve de men w legliz. Pèmèt premye moun k ap avanse a. Mesye nou mèt jwe. Pèmèt premye moun k ap avanse a. Pèmèt premye moun k ap avanse a. Pèmèt premye moun k ap avanse a. Aswè a m ta renmen mwen priye avèk moun k ap konvèti yo. Ou mèt avanse vin devan, vin devan, vin la. Pèmèt premye moun k ap avanse a. Ou mèt vin la, vin la. Vin la, ou mèt vin devan la, vin la. M ta renmen wè premye jèn gason. Pa bezwen wont, chire foul la. Chire foul la. Chire foul la. Men m wè de jèn gason k ap vini. Men m wè yon twazyèm. Ou pa bezwen wont, ou mèt vini pitit gason. Yon twazyèm. M ta renmen wè katriyèm nan. On applaudit le Seigneur non. On applaudit le Seigneur. Ou wè misye kòmanse retire zanno a. E pa nou k mande l li, men se yo k ap retire l. An nou wè, an nou wè katriyèm nan. Kot katriyèm nan? Kote katriyèm nan? Kote katriyèm nan? Men katriyèm nan. Kot senkyèm nan? Men senkyèm nan. Men senkyèm nan. Nan men sizyèm nan. Nan men sizyèm nan. Amen. Men senkyèm nan. Nan men sizyèm nan. Nan men sizyèm nan. Mwen ta renmen wè sizyèm nan. Mwen ta renmen wè sizyèm nan. M ta renmen wè sizyèm nan. Men sizyèm nan ap vini. Ann aplodi le Seyè. Kontinye aplodi. Men sizyèm nan ap vini. Men sizyèm nan ap vini. M ta renmen wè setyèm nan. M ta renmen wè setyèm nan. Men setyèm nan. Atout uityèm nan. Èske se sa? E pa sa? Èske se sa? Ou mèt vini, ou mèt vin la, e la pou vini. Vin la, setyèm nan, dama setyèm nan, dama setyèm nan, men setyèm nan, men setyèm nan. On aplodi, kontinye aplodi le Seyè, kontinye aplodi le Seyè. Kote uityèm nan, kote uityèm nan, men uityèm nan, men nevyèm nan, dama dizyèm nan, dama wè, avanse, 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 avanse. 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 Avanse, avanse. Men de gwo jèn gason ap avanse. Mesye, m santi Bondye ap travay la. M santi le Seyè ap travay. Avanse, avanse, avanse. Sware a e pou ou l ye. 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 Amen. Amen, amen. Sware a e pou ou l ye. Alelouya. Alelouya. Sware a e pou ou l ye. Sware a e pou ou l ye. Alelouya. Mèt avanse, pa bezwen wont. Èske pa vini, w ap vini? M ta renmen wè, m ta renmen wè de jèn gason k ap avanse. Chire foul la. Alelouya. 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 Leve de men w devan Lesenyè. Alelouya. Quand il descend, même tout s'arrête, il y a transfert entre ciel et terre. Quand il descend, l'atmosphère change, il y a transfert entre ciel et terre. L'Esprit est là, le Saint-Esprit est là. Avanse, avanse. Le Saint-Esprit. Ouvè mikwo gwoup chant la. Le Saint-Esprit. Quand il descend, mais tout s'arrête, il y a transfert entre ciel. Jezi, ban m Jezi, Philippe Jezi, ban m Jezi, ban m gade Jezi, ban m Jezi, ban m Jezi, ban mwen Jezi, ban m Jezi, ban mwen Jezi, sove, pou ka libere, moun k ap dòmi, lè m nan machin nan, lè m nan fanmi yo, tout kote m pase, ban mwen Jezi, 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 ki ka transfòme mwen lavi, ki ka libere. Ban mwen Jezi, ki ka konseye, ki ka konseye, ki ka konseye, ki ka konseye, ki ka libere. Epi kage sou nou. Rele Jezi twa fwa nan kay la. Avanse, avanse, nou pral priye. Ban mwen Jezi, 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 ban mwen Jezi. Lè mwen malad, lè yo vle manje mwen, lè y ap pale m mal, lè yo fè tout moun ki fè ekspedisyon, yo rele minwi, rele m a midi, rele m a minwi, rele m nan pyès fayans, rele m nan miwa. Hey! Bon, bon, leve de men w, leve de men w, madanm. Ban mwen Jezi, ban mwen Jezi, lè mwen fatige, lè m pa wè pèsonn, lè fanmi lage, lè manman lage, lè papa lage, lè yo vle touye, lè yo vle dejwe. Manman, manman, hey, rele anmwe! Ban mwen Jezi, ban mwen Jezi, ban mwen Jezi, ban mwen Jezi, ban mwen, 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 ban mwen. Woy! Epi leve men w konsa. Ou pa wè moun dèyè m nan? Ou wè kite dèyè m konsa. Leve, leve, leve men w. Leve men w. Leve men w. Ban mwen Jezi. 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 Nou pral lapriyè, nou pral lapriyè avèk moun k ap konvèti yo. Si gen moun, mesye, venez, sòlda yo antoure. Si gon moun la, si gon moun k ap konvèti, kouri, kouri vini. Si gon moun k ap konvèti, kouri antre, kouri antre, kouri antre. Ou pa kapab ale nan syèl la si w ap sèvi Satan isiba. Ou pa kapab antre nan syèl la si w ap sèvi Satan isiba. Se pou vin jwenn a Jezi. Se pou vin jwenn a Jezi. Se pou vin jwenn. Sa, e pa kantik 2000 non, e pa timoun 2000 non k ka chante bagay sa. Se ansyen pwotestan. Se pou vin jwenn a Jezi. Se pou vin jwenn a Jezi. Ou pa kapab.